Salut! Se Lisa ki ansanm avèk nou jodi an pou yon tutorial de makeup. Jodi an mwen pap montre nou kijan pou nou mete makiyaj nan vizaj nou, men map montre nou yon bagay ki pi enpòtan. Jodi an map montre nou kijan pou nou retire makiyaj nan vizaj nou. Donk, pou retire makiyaj nan vizaj ou, gen 3 a 4 pwodui ke m vrèman, m panse ke ou vrèman bezwen genyen. Bezwen genyen, bagay ki pou ede w retire makiyaj nan zye w. Makeup, eye makeup remover. Apre sa, w ap bezwen yon facial disposal, facial tissue. Sa, li ede w retire rès makiyaj ki nan rès vizaj ou. Ou kapab achte yon ti debarbouillette, ti sèvyèt, ti sèvyèt piti yo, ti sèvyèt konsa yo, debarbouillette yo, pou retire makiyaj nan vizaj ou. Men pòte atansyon ke, kòm se sèvyèt w ap itilize, fòk ou vrèman pran swen pou byen tranpe li, pou byen lave li, pou pa kite bakteri a ladan l pou. Apre sa, w ap bezwen yon toner oubyen skin purifying pou vizaj ou. M pa vrèman konnen kijan yo di sa an kreyòl. Donk, pou kòmanse, w ap bezwen pran eye makeup remover. Mwen plis itilize eye makeup remover mwen ke m te achte nan Avon pou retire makiyaj ki sou zye a. Ou jis pran yon koton, yon boul koton, ou vide l ladan li, ou pase l sou do zye a lejèman, lejèman, jiskaske ou wè tout makiyaj lan sòti nèt sou do zye a. Repete step sa plizyè fwa jiskaske ou wè tout makiyaj lan sòti. Ou kapab pase l nan sousi w tou pou retire kreyon ki nan sousi w lan tou. Lè w fin fè step sa, w ap pran facial tissue an, ou mouye li, ou pase li, ou byen foubi li nan tout vizaj lan. Repete step sa plizyè fwa jiskaske ou feel ke tout makiyaj nan vizaj ou sòti. Ou kapab pase l sou lèv ou tou si w gen fa nan bouch ou. Lè fini, lè w fin fè tout sa, ou rense figi w avèk dlo. Apre sa, ou pran savon de tous les jours pou w lave vizaj ou, ou mete nan vizaj ou. Men menm mwen sèvi avèk savon Mary Kay pou vizaj mwen chak jou. Dèfwa, mwen konn sèvi ansanm avèk facial cleanser ke mwen achte nan CVS. Yes, CVS. CVS se yon store, yon magazen ki Ozetazini ki vann tankou pwodui pou vizaj, medikaman, bagay konsa. Donk, m pa konnen, sa depan de lokasyon ou. Si w pa Ozetazini, mwen pa vrèman konnen ki sa ki genyen, ki magazen ki ekivalan a sa pou w ka achte menm pwodui an tou. Epi, lè w fin lave vizaj ou, ou kite vizaj lan fon seche un peu à l'air libre. Epi apre sa, ou pran toner an, ou mete l sou yon boul koton pwòp, epi ou pase li nan tout vizaj lan. Toner sa, skin purifying nan, purifyan pou po an, li ede ou retire tout rès makiyaj ki nan vizaj lan. Repete step sa jiskaske ou feel ke pa gen okenn kras ki rete nan koton an ankò, ok? Epi chanje koton an chak fwa w ap repete step lan. Epi lè w fin fè pati sa, si w vle, sa depann de ou menm si w vle ou ka relave vizaj lan ankò. Men menm mwen konn relave vizaj mwen ankò, gen de lè si m vrèman fatige, m pa retire, m pa relave vizaj mwen ankò. Apre sa fini, make sure ke w mete krèm nan vizaj ou. Pa mete nenpòt krèm nan vizaj ou. Make sure ke w mete krèm ki match avèk vizaj ou. Epi fòk ou konnen ki kalte po ke w genyen. Gen moun ki gen po gras, gen moun ki gen po sèch. Donk si w gen po gras, make sure w achte pwodui ki pou po gras. Si w gen po sèch, make sure w achte pwodui pou moun ki gen pou po sèch. Donk, se te tout sa m te gen pou m te di nou jodi an. Mwen byen kontan ke n ap aprann kijan pou nou mete makiyaj nan vizaj nou, men m vle ke nou konnen kijan pou nou retire makiyaj ki nan vizaj nou. Mwen pral ekri tout pwodui mwen te montre nou nan description box lan. Si nou bezwen achte yo nou menm pèsonèlman, gen nan yo nou kapab achte an liy, m ap mete link lan tou pou nou, pou nou ka jwenn ki kote pou nou achte yo an liy. Merci beaucoup, rete branche, subscribe nan paj YouTube mwen an. Pa bliye follow mwen sou Instagram nan paj makiyaj mwen an, se lisaz.makeup sou Instagram. Donk @lisaz.makeup sou Instagram. E si w vle swiv mwen sou paj Instagram pèsonèl mwen, se Mrs underscore, w ap fè underscore lan 2 fwa, Mrs Special. Ok? Merci, bye bye, pase yon bòn jounen, rete bèl. Epi pa bliye, pran vitamin E, vitamin E bon pou po, l ap eklèsi po nou. Bwè anpil ji kawòt, ji kawòt bon pou po nou tou. Ok? Bye bye, rete bèl. Mwa!